Ou wè m sanble yon moun ki chich? M pa di w chich non. Ann retire mo chich la, men w di. Anmi sa ou di m di, ou wè m pa lakay mari m. Se efò m ap fè pou m manje. Si m te gen, m t ap jere w. Sèl 100 dola m gen nan bous mwen kot Christie a. Ou seryez? M mèt ba ou? Non, èske w seryez a sa w di a? Kòman? Men se li m genyen. Ou pa bezwen l? Konnen pa egzanp ou ta mete yon moun sou ankèt sa kote ke pou l ap pran pote ba ou, 500 goud ou t ap ba li? Kòm ou di 100 dola, ki 100 dola? Menm 100 dola l twò piti. Ou konn konbyen kòb m abitye touche pou jan de bagay sa yo? M ap ba w yon egzanp, 10 000 dola pou pi piti. Donk, 500 goud w ap pale a, m rann ou sèvis la, oke? Anfèt, se mwen ki te rive sou dosye a avè w, pason. Ou pa bezwen fè m repwòch pou sa. Ou konn lavi se konsa lavi ye. Gen de verite pou konnen se yon moun Bondye itilize pou ka konn yon bagay. Se domaj. Si w fè sa pou mwen, Christie se zanmi m. M pa wè ki pwoblèm, m pa wè pou m ta oblije peye w. Se pa ke mwen repwoche w non. M jis te di w sa. Men ou menm, ou pa pwofite de sèvis ke m ap rann ou an. Ondirè ou plis pran l kòm tankou m ta di w se yon moun k ap fè fèzè. Ou sonje w te di m konsa ke lè m konn yon bagay, se pa tout bagay m konnen pou m vin pale. Antouka, kòm ou di m yon bagay, donk ou toujou abitye di m, yo toujou mache, m pral lòt bò a. Antouka, e pou w l t ap bon, se si w vle. M ale. Èske w dakò avèk Misa pou sa Misa ap fè nan Sexologue? A chak fwa ke l tande yon bagay ap pale li rele Kate li esplike l sa. Si l pa rele Kate li rele madmwazèl Missy li esplike Missy sa. Donk èske se tripotay l ap fè osinon s on byenfè? Donk nou konnen madmwazèl Kate li menm ki nan yon sitiyasyon ki bezwen èd. Ebyen èd lan yon fason pou l kapab konnen kisa k ap pase nan lakou lakay li. Ebyen donk èske nou aplodi Misa pou sa l ap fè a osinon nou kont li? Si nou kont li osinon nou aplodi avèk sa l ap fè a, donk espas kòmantè a disponib, eksprime w. Se youn nan rezon ki fè nou dyaloge sou feyton yo, se youn nan rezon ki fè nou pale de yo, nou analize feyton yo, epi nou senplifye feyton yo yon fason aske pou kapab eksprime sa w santi a. Nou di yon gran bonswa avèk ou menm ki te chwazi gade e klike sou videyo sa. Ebyen jodi a la nou pral dyaloge ansanm avèk ou yon trè bèl leson nan seksològ ke anpil nan ou menm ta renmen konnen. Non, men m konnen m pa lakay la, se mwen k pou ki ta lòt bò a pou ta vini. Sa w met nan tèt ou an l pap rive. Ok? Okontrè, se byen m fè pou ou. Kisa m met nan tèt mwen? Laisse tomber. Senserite Kate li menm antanke fanm genyen lakay li ke anpil nèg ap chèche lakay yon fi. Ebyen donk nou kapab konnen ke lòm a nenpòt kèl moman ke ou kapab komèt yon betiz ou yon erè. Ebyen donk nou wè madmwazèl Kate li menm ki nan yon sitiyasyon e yon sitiyasyon ke anpil fanm pap gen kouray pou yo sipòte. Ou menm antanke fanm kap gade videyo sa aktyèlman, nou vle fè w konnen videyo sa ap difize sou chanèl Wilmix Prod lan, si tout fwa ke ou potko gade dènye epizòd lan, wap jwenn link lan anba videyo a. Kote nou pral fè yon ti dyaloge, nou pral analize ansanm avèk ou de seksològ. Ke anpil medam gon sitiyasyon ki rive nan fwaye ke ou pap gen kè pou aksepte yo. Pandansetan, nou wè Kate li menm antanke yon fanm, non sèlman Kate pa twò renmen pale, men li analize lè choz yon fason ki akseptab. Nou wè madmwazèl Kate li menm pa janm reyaji yon fason dezagreyab, li pa janm reyaji yon fason pou l desann valè l, paske valè ke l genyen an, sa reste pèsonèl. Donk malgre nou konnen Kate li menm li konnen mari l ki se Lens se li menm ki twonpe l ansanm avèk Lalane san ke l pa konnen lòt fi, okontrè nou wè Kate li menm toujou reste nan li menm l ap kontwole lè choz, se pa paske l egare men se paske sa ke l ye an pèsòn pa ka retire l. Lè n ap byen gade Kate an li menm anndan Kate, Kate rann kont ke sa ke l te konn fè yo, yo pa nòmal. De kisa ke m vle pale? Yon seri de konpòteman nan mezon lan, konnen byen lè w gon moun ap travay nan kay la, se ou menm vrèman ki pou sèvi mari w. Gon yon seri de bagay se ou k pou fè l. Donk, nan ka sa a, nou kapab di madmwazèl Kate li menm te fè yon erè paske li pa t jere sa. Men pa kont, konnen trè byen Kate toujou reste yon fanm sensè, reste yon fanm onèt e une bonne femme. Ebyen donk mezanmi nou prale dirèkteman konsènan de madmwazèl Missa li menm ki deside non sèlman sa lap fè a li mande lajan e èske ou menm vrèman vre ou dakò osinon ou kont madmwazèl Missa pou jan ke l fè l la. Konnen trè byen wè yon bagay wal pale l sa kapab koz anpil moun mouri e konnen tou wè yon bagay ou fè silans sa kapab koz anpil moun mouri. Gon bagay ke ou pa wal di yon moun ke ou evite lamò l men gon bagay ke wal di yon moun ke ou ou vin pèmèt gen plizyè moun mouri. Donk mwen vle lèse sa pou ou menm kap gade videyo sa pou w fè ide w pase anba videyo a nan kòmantè, di nou kòman w konsevwa ka sa, èske w dakò ansanm avèk madmwazèl Missa ki deside pote bay Kate a chak fwa l ke yon moun ap pale ansanm avèk Lens. Seksològ Dini deside al mete koze a devan Lens, èske se paske li pa ka konvenk madmwazèl Kate osinon èske se konsyans li ki bat li? Ou menm k ap gad videyo a, èske w dakò ansanm avèk fason seksològ reyaji an? Donk, nou wè seksològ deside ale dirèkteman l al eksplike Lens jan bagay la te ye a. Ke nou konnen, seksològ li menm, Dini mete je l an danje. Ke nou konnen madmwazèl Keyla li menm pa pa jwe. Madmwazèl Keyla, li pa jwe lè l deside fè afè l ke l wè yon moun vle kont li. Konnen trè byen Keyla non sèlman li nan bif ansanm avèk madmwazèl Lalane e aktyèlman men seksològ vin anfas li. La nou deja wè Keyla li menm pèdi batay lan devan Lalane paske Keyla avèk Lalane 2 moun sa yo, yo te gen yon kondisyon moun ki pase a, se li menm kap genyen Lens. Ebyen donk, ebyen devèn pou tou lè 2 medam yo, Lens prèske chanje bagay la. Anpil nan nou menm ki ta renmen Lens retounen ansanm avèk Kate, fè nou wè sa anba deskripsyon an, di nou èske w ta renmen Lens retounen ansanm avèk Kate. E nou wè moun yo nan wout pou yo retounen, rezon paske gon seri de verite k ap devwale. Nou wè Lens deside dyaloge ansanm avèk seksològ, li deside tande seksològ, malgre nou wè Keyla li menm te anpeche yo depi le moman ke l te vini premye fwa lakay Lens lan, ebyen nou wè Lens chwazi rele seksològ li fè l vin nan menm kay la pou l tande sa seksològ ap di l la. Ebyen nou wè Lens vrèman etone e Lens non sèlman Lens te doute de Kate, men pa kont Lens te toujou gen yon ti konfyans nan madanm ni paske li pa t janm kwè nan tout sa ke yo t ap di de li an. Ebyen donk se sa ke lè w ap viv avèk yon moun se lòm nou ye nou ka doute men omwen fòk ou gen yon pa de konfyans nan moun ki nan vi w lan. Sinon p ap gen yon bèl vi a nenpòt kèl pawòl yon moun vin lanse nan zòrèy ou l ap fasil pou kapab kraze relasyon an e aprè w ap di si w te konnen ou te reflechi avan. Ebyen donk nou wè Lens avèk konpreyansyon li t ap tande seksològ, ebyen donk nou pa konn kòman Lens pral reyaji, nou pa konn ki desizyon Lens li menm pral pran, èske Lens pral chèche Kate osinon èske Lens ap fin kite 6 mwa a avan ke l al chèche Kate. Donk fanatik yo mwen renmen nou anpil se zanmi w Fed banm ri tou kote nou analize feyton yo ebyen fanatik nou renmen w anpil menm jan w renmen nou an a chak fwa w gade video a w sipòte nou ede chanèl la grandi pa bliye lèse yon kòmantè yon like pataje video a ak zanmi w e si w potko gade dènye full epizòd la wap jwenn li sou chanèl Wilmix Prod lan ale dirèkteman al gade full epizòd yo. Mezanmi fanatik, se te yon plezi pou n te pataje ansanm avèk ou. Si w renmen donk fason ke nou pale de seksològ e w renmen donk fason Lens li menm pral reyaji e si w renmen donk fason seksològ te vin esplike Lens sitiyasyon an, ebyen pa nezite lèse yon kòmantè, yon pous ble, sa ap fè kè nou kontan anpil. Donk nou pwograme nan menm ti randevou a pou yon lòt videyo.